Yo, YouTube, what's up? What's good? I'm back with another one. Listen, m pèdi vwa m, m fatige, m tired. M ap travay nan yon pwojè avèk team mwen. E n ap choute yon bagay movie, n ap anpil bagay, bagay sa yo. So, se sa fè m pa gen tan pou m te fè yon reyaji sou King nan ki te live jodi an. But m te gade l pandan m t ap travay. M te menm fè screen recorder an. So, m pral poste yon ti kal ladan li, epi nou menm pale avè m, di m sa nou panse. Mwen menm kote m ye la, se yon chinwa m ye, m ap tann sezon 2 an. E gen lòt reyaksyon pral vini paske m poko fin fè tout mizik ki nan EP an. But, tande, nou p ap pèdi tan, m pral kite ti videyo a jwe dèyè sa. Epi nou menm fè ti comment, fè m konnen plis bagay ke m pa konnen. Epi di m sa nou panse de sa King nan t ap di jodi an. So, nou p ap pèdi tan. M ap reponn kèk kesyon tou. M ap reponn kèk kesyon. M ap fè ti pale a chinwa yo tou, fè ti apèl. M renmen nou tou, m renmen nou tou, m renmen nou tou. Lanmou an, nou konn sa deja, nou konn sa deja. M pa menm bezwen, m pa menm bezwen di anpil bagay. 10 000, nou manke konbyen? Nou manke 300. Ok. Bon, chinwa, yo, yo, m pa gen mo pou m di nou, pou m di nou mèsi. Mèsi, e m te gentan konnen nou ta pral menm nan top 5. Nou t ap nan top 5 kanmenm. Men, dezyèm pozisyon la, jan n rete a, m pa t atann mwen a sa. Mèsi. Mèsi anpil, mèsi anpil. E m pral fè yon jan m koupe souf nou pou nan dezyèm sezon an. M pral tèlman ba nou bagay. E n ap rele anmwe, n ap di sètase. Twòp bagay. Twòp bagay. Paske m gen bagay pou nou. M gen bagay pou nou. M gen bagay pou nou. E nou kontribye pou sa, nou montre nou la, nou vle sipòte, nou vle frape. Nou pral frape. Nou pral frape. Potko gen kriye, e kounya t pral gen kriye chinwa. Nou pral frape yo trè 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 fò. E sezon 2 a m vle ba nou bagay, bagay. Gade, yo, m tèlman gen bagay m anvi fè, men. Anfen, nou konnen m pa renmen pale, m pa renmen pale afè m. Paske gen, e pa nou sèlman t la. Gen lòt moun la. E pa nou sèlman k ap gade m. Nou p ap di sa n pral fè, men n ap vin, n ap, shit. Bon, m pa di anyen. Bon, m pa di anyen. Yo, mèsi chinwa, mèsi. E avan tou, avan tou, kòman n ap enjoy EP a, kòman EP a rive sou nou? Ki mizik nou pi renmen? M konnen nou renmen Bruce Lee anpil. E sa w panse? Yo, sa w panse son mizik, son mizik, e dayè apre live la, apre live la, e m ap bezwen atansyon nou, m ap bezwen atansyon nou tout, nou tout, nou tout nèt an jeneral. E pa sèlman chinwa, tout chak grenn ayisyen, chak grenn ayisyen. E pa yon videyo t pral sòti, men sa w panse a, m bezwen nou fokis pou nou tout tande, pou nou tout tande. E m ap fè yon ti videyo, e kote m pral chante l. E m vle atansyon nou tout, ke chak grenn ayisyen tag yon ayisyen anba l pou nou tout tande, pou nou tande mesaj la byen. E jan m di ladann nan, petèt sa k gen konsyans yo a aplike. M espere ke nou tout ap aplike, paske li trè enpòtan. Dre, Choubits e Marcus. Mete nou prè mesye, paske nou konnen m pa konn, m pa fin twò fò, m pa twò fò. Yeah, chinwa, nou boukle e sezon 1 an la, e nou sou iTunes toujou, nou sou tout platfòm yo. Kontinye achte, kontinye sipòte e pou nou rete kote n ye a, menm si m wè Khaled la, Khaled la, mesye, misye pa vle ba nou devan non, misye. rèd, ou konprann, misye la. Men menm si n pa depase misye, men n ap chita la dèyè l la, n ap ret la, ou konprann sa m di w? Epi sezon 2 a, nenpòt whatever moun li ye a, gade, anba, anba, e tout bagay byen pase, e bon, nou ban m plis ke sa m te, m pa t atann mwen a tout bagay sa yo, ou konprann, e m te atann mwen a, m te konnen n ta pral fè bagay, men nou Nou fè twòp, nou fè twòp, nou fè twòp, nou fè plis ke sa. E pa twòp non n fè, nou fè plis ke sa m t ap atann. Mèsi, mèsi anpil e m p ap janm sispann di nou mèsi. Pa gen mo pou m di nou mèsi. E mèsi a, jan m di nou an, m pral, se nan yon track pou m di nou tout sa k sou kè m. Paske pale la konsa, m pa, fò m eksprime l menm jan lentwo, menm jan yon tèks anraje, ou konprann? Pou chak nan nou chita, n ap tande. Pou n tande frè nou k ap pale avè nou, k ap di nou mèsi pou pil lanmou sa, pou pil love sa. Paske lanmou anpil, lanmou anpil. Nou ka pa rann nou kont, nou ka pa rann nou kont, e on ti Ayisyen, on ti Ayisyen ki rive endepandan, ki rive la e se gras a nou. M toujou di, m toujou di, m toujou di nenpòt moun nan sa, whatever moun li ye a, e pa mwen menm, e pa mwen menm. Pwisans lan men, e nou menm. Pwisans lan se foumi yo, men menm m pa anyen. M pa anyen, m pa anyen, men pwisans lan se nou. Se nou, se nou. E nou ka pa rann nou kont kisa nou fè a, men yo, Khaled son, li koni dans le monde, men. E nou menm a, malgre nou pa gen aksè a kat de kredi, e pa nou tout. M kwè nan dyaspora gen 4 milyon bagay konsa. A 4 milyon, m pa menm kwè tout 4 milyon an gen aksè a kat de kredi. E gad sa nou fè. E di nou son pèp lè nou Nou trè patriyòt lè nou di n ap sipòte. Nou ka kanpe kont, nou ka kanpe kont lemonn, nou ka kanpe kont yon kontinan, kont nou trè, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, e jan m di nou an, pa gen mo, pa gen mo, e kontinye achte, kontinye sipòte, sezon 2 a, m pral ba nou plis bagay ankò, plis bagay pou, yo, sezon 2 a, m ap. An pasan m ap di m te wè Rutshelle, m te wè Blondie Ferdinand, tout anba live lan, yo te kontan wè King nan, m renmen bagay sa yo, m renmen wè jan de aktivite sa yo. So, on gran mèsi, kote m ye la, nan set mwen ye, se choute m ap choute avèk on gwoup moun la, e m fatige, m fatige, but ou konnen, King nan lage, nou pa ka pa bay love lan. So, abòne avèk chanèl lan, m te di nou, m pwomèt nou, ap gen kichòy nan chanèl YouTube lan. So, m te la, m pa la ankò. Pow!